Salut nou trè fò, tout fanatik nou, nou di bonswa, bonjou. So, bagay yo pran lòt dimansyon. Nou pral tande kote m pral pale anglè la, nou pa di se espre m fè. So, se pa espre m fè non. So, bagay yo chanje. Fò m di w ke m gen yon sèten de 3 ou 4 lang nan tèt mwen la. So, fò m di w ke ekstraòdinè. So, se pa espre m fè. Konprann? Se paske m fè, so, m konn tande moun ap pale lontan, e y ap di sou bòt la, so, m konn toujou panse se espre yo fè, so, e pa vre. So, m salye nou trè fò, m di nou mèsi, e tout fanatik nou ki konn, e pa ki konn, ki toujou gade nou, ki toujou avè nou, toujou ap swiv nou, toujou ap espere nou, lè n ap vin ak yon bagay, so, m di nou mèsi. Jounen jodi a, bagay yo chanje. Ok, so, jounen jodi a, ekip la yon lòt kote. So, tout ekip la vwayaje. So, sa fè m trè kontan. So, mwen, se youn nan bagay ke m t ap espere. M te di ke n ap rebalanse ekip la, n ap remete feyton an sou pye, jan ke n te kòmanse la. So, fò tout fanatik yo fin vwayaje. So, se pa mwen ki fè yo vwayaje, se pa ekip la egzakteman. Men avèk konsèy ke ekip la genyen ladan, so, moun yo arive atenn avèk objektif yo. So, nou pa di se nou. So, se Bondye, travay Bondye. So, nou la, nou di mèsi tout moun ki konn pataje videyo nou, konn gade nou, ban nou like, abone avè nou. So, nou di yo mèsi. E nou la, ekip la toujou la. So, nou pral refè bagay yo. Nou pral rebalanse. Nou pral sone bagay yon lòt jan. Se jan w ap wè l la. E la kay tonton an m ye la. Pa di m fre, pa fre, bagay sa yo wè l. Jan w ap gade l la, se lakay tonton an m ye la. So, m pa di m ap pran plezi. So, m pa di m alèz twòp. So, mwen sa m di w. So, m espere sa kanmenm. Paske se la pou pa la. Depi w la, so ou espere l. Bon, m kapab di w, m se yon nèg ki te parèt, so m pa parèt ak anyen. So, w ap gade sou mwen la, ou konprann? W ap gentan sèl bagay orijinal, ou konprann sa m di w la, ki vle di se yon lòt bagay, ou konprann? Se yon lòt dimansyon. Sa vle di ke nou rete kwè gen anpil fanatik ki toujou ap swiv nou, e ki konnen deja nou menm se feyton l fè, so. Ki toujou ap espere feyton an, so gen fra tou, gen kèk enfòmasyon konn tonbe, konprann, gen kèk enfòmasyon konn tonbe, e nou konn bay yo, konprann, pafwa, kèk enfòmasyon sa yo konn tonbe, nou konn bay yo tou, konprann, sa vle di, e gen moun ki toujou trè kontan, e trè enteresan tou, konn abòne, konn like avè nou, konn kòmante tou, konn bezwen dè enfòmasyon, nou menm nou pa rasis, depi enfòmasyon an tonbe nou ba ou l, nou ba ou l jan l ye, jan m konnen w ap bezwen l lan, so, sa w ap gen pou fè, fin gade videyo sa, w ap kòmante, w ap di nou sa w bezwen. Wè nan se, nou la nou anba pye bwa, la nou anba pye bwa la, e gen kèk bagay ke nou konnen kòman tout bagay yo ye, so, men, se la m ta renmen pou w ye tou, si tout fwa ou la, w ap gade, w ap gade videyo m, w ap kòmante avè m, w ap abòne avè m, w ap fè seri de bagay, so, sa pa enposib pou ta la, lakay tonton Sam ansanm avè nou la, ou konprann sa m di w la. E fò m di nou ke sa w pral bezwen yo, se nan kòmantè yo, nou pral jwenn yo epi n ap menm n ap fè w repons. Ou konprann? Fò m di n ke gen fra nou konn bay enfòmasyon yo. So, nou konn sèlman bay yo, gen enfòmasyon tou nou konn jwenn, gen moun ki ban nou enfòmasyon yo, so yo ban nou a global. Sa vle di ke ou pa manje pra, ou pa ka kaka pra, so, si w pa manje fig, ou pa ka konn gou l. Sa ka rive ou te manje yon grenn fig, ou te konn gou grenn fig ke ou te manje a, so, men, yon grenn fig ka genyen yo, ou ka konnen gon grenn fig, yon fig yon kote pou w al pran pou w manje l, men ou pa konn gou l, paske ou poko manje l. Sa vle di ke gen kèk bagay, se moun ki anba pye bwa pou esplike w li, pou arive kwè l, pou arive konprann nan li. Konprann sa m di w la? Se youn nan rezon ke mwen menm tout fanatik ki fanatik mwen, m konnen ki toujou bezwen. E m toujou prè, so, pou m ede nou. E fò m di nou sorry tou, si tout fwa nou tande lang yo ap melanje nan gòj mwen, nan gagann mwen, pa panse ke se yon bagay ke m fè espre non. Konprann? Ki vle di gen yon dimansyon ke w rive, so, lang yo vin melanje nan kalbas tèt ou. So, m gen plizyè lang nan mwèl tèt mwen la a, so, e paske m ap pale, m ap fè videyo a, so, m just ap goumen avè yo pou m wè si m te ka sèlman bay videyo a an kreyòl. So, m pa kapab. So, se pa fòt mwen. Konprann? E m di nou sorry pou sa. So, m rete kwè n ap konprann mwen. E si tout fwa nou pa ta konprann mwen, m rete kwè e moun ki gen plan pou anba pye bwa, so, on lè w ap anba pye bwa, lè sa a, w ap just ke konprann bagay yo. Paske m te konprann, gen fwa, ou te ka konn tande moun ap di so, so, but, ou te ka toujou panse se espre moun nan fè. So, se kòmsi m ta di w se yon bagay, ou konprann, ki deja nan memwa moun nan, so, li pa ka pa di, li pa ka pa soti, so, e pa espre l fè, ou konprann? Se sa, fò m di nou ke, e, anpil moun deja konnen nou menm sa nou fè deja, se feyton nou vre, nou fè feyton, nou gen gwoup feyton nou aktyèlman la, ki t ap balanse e kòrèkteman, men gwoup pran lòt dimansyon, paske majorite e atis yo ki t ap jwe nan gwoup lan, so, atis yo, tout atis sa yo gentan lòt bò dlo, gentan vwayaje, gentan nan lakay tonton Sam, ou konprann sa m di w la, so, se youn nan rezon ke jounen jodi a, nou rasanble, nou rejwenn nou, nou pral balanse an granmoun, so, pou nou refonde gwoup la jan l te ye a. E mwen te kwè, daprè rèv gwoup lan, rèv nou, nou pral jwenn bagay ki plis serye, bagay ki plis enteresan. So, n ap travay la pou n al voye bon jan feyton sou gwoup la. Konprann? Nou pral lage bon jan feyton sou gwoup la ki pral fè pèp la plezi. M pa ba w manti, anpil bagay deja prepare. So, m pa just ka ban nou non feyton an la egzakteman paske e gen rankont k ap fèt pou gwoup la. Konprann? Ki vle di nou pa konnen non ki deja balanse la a. Lè rankont, èske tout moun ap vote rankont la, ap vote non sa pou gwoup la rebalanse kòrèkteman. Jounen jodi a, e fò n di ke tout moun ki pral bezwen fòmasyon, e enfòmasyon yo, n ap kite yo, n ap kite kòmantè nou. Avèk kòmantè yo, so, si w poko gen kontak nou, e n ap just ka fè mwayen pou n òganize nou, pou n di w men kòman bagay yo ye. Ou konprann? Jounen jodi a la, e gwoup la anba pye bwa, so jounen jodi a ou gen dwa ou menm ou gen dwa la demen, so nou pa konnen, pa gen moun ki konnen depa w, men si w vle la, si tout fwa w bezwen kèk bagay, gwoup la gen dwa, e pa gwoup la, so, gwoup la gen dwa di w men kòman tèl bagay ye, men kòman tèl bagay ka fèt, men kèk bagay ou ka fè, konprann sa m di w la, so, e n ap di w mèsi dèske w pral gade videyo a, dèske w pral kòmante, ou pral chwazi tou pou di bezwen w, pou di men sa w ap bezwen, kòman sa ye, kòman sa ye, so, l ap trè enpo, l ap trè posib, so, ou gen dwa pa kite l dirèkteman nan kòmantè a, men ou gen dwa ekri kòmantè a, ou gen dwa di ke ou bezwen tèl bagay, Konprann? Epi, ou gen dwa fè mwayen epi pou kontakte. So, nou di mèsi pou tout ou menm ki ou fin gade videyo sa, ou pa sèlman kòmante, ou like, ou abòne, e ou toujou fè sa deja avè nou, e ou pataje l tou pou lòt ka wè l. Jounen jodi a, m t ap trè kontan pou ou menm pou ta la, se la ou t ap gade videyo sa, la ka anba pye bwa a tou. Konprann? So, m konnen ou menm, ou gen dwa gen panse pou l anba pye bwa. So, ou gen dwa pa konn kòman pou ta fè. Nou menm, so, nou gen dwa di w, men jan pa nou, men kòman n fonksyone. Sa m ta di w la. So, n ap di w mèsi pou tout fwa ke ou konprann nou. So, ou konprann se pa jwe n ap jwe a lang yo. So, se kòmsi lang yo, se fòm, kòmsi fò w ta di l. Fò ta di so a, paske so bòt la gen moun ki pran l pou yon gwo bagay, so, gen fwa lè w pale, li pa ka pa soti, ou konprann sa m di w la, but, se pa, m pa t ap janm fè espre pou m ap di nou so bòt, paske gen anpil moun ki pa konn sa sa vle di, so. m di nou eskiz. N ap espere moun k ap fè kòmantè, k ap fè bon kòmantè avè nou, k ap toujou ap swiv nou, k ap toujou bezwen nou, k ap toujou bezwen bon feyton nan nou, bon enfòmasyon nan men nou. Malgre nou konnen gwoup la pa enfòmasyon l bay, malgre nou konnen byen gwoup la e pa enfòmasyon l bay. So men lè yon enfòmasyon tonbe, nou menm nou genyen l, nou kapab ede w avè l, nou ede w avè l, paske nou konnen l ka fè w byen, konprann? Antouka, n ap di mèsi tout fanatik ki pran san yo pou te gade ti videyo sa avè nou, ki pral pataje l. E nou konnen l ap pote yon fwi pou ou paske lè w pral gade l, nou konnen an premye Bondye ap beni w, an dezyèm w ap jwenn rezilta de kèk enfòmasyon nan men nou. E an twazyèmman, e rezilta sa yo nou konnen se son de rezilta k ap pote fwi pou ou ke ou t ap chèche, ke ou te gen bezwen. Konprann? Ebyen, n ap di w mèsi davans dèske ou te dispoze w pou sa, pou te gade ti videyo sa ansanm avè nou. Pa bliye, plaka tonton Sam, nou konnen kòman l ye. N di mèsi. Pataje videyo a, like avè nou. N ap tann kòmantè yo, n ap tann rezilta nou fanatik. Konprann? N ap pale ansanm avè w. Se nou pa rasis, lè w pale avè nou, n ap pale avè w.